Hello guys, non pa m se Sophie Love. Kòman nou ye? Jodi a m vin montre nou kòman pou nou chanje koulè cheve nou. The one and only color fix. Kòm nou wè la, cheve m wouj, mwen pral transfòme li an blond. Nou konnen koulè wouj li pa fasil pou chanje l, men solisyon an se koulè Color Fix. Color Fix, nou pral aplike li. Gen step 1, step 2, ok? E kòman nou fè l? Ou mix 1 an avèk 2 an ansanm. Apre sa, ou aplike l. Aplike li dirèkteman sou cheve a. Ok? Kòman n ap aplike li dirèkteman sou cheve a. Make sure pou nou mete yon gan lè n ap sèvi avèk pwodui chimik sa yo. Toujou mete gan pou pwoteje men nou. Ok. Ou aplike l pou l pran nan tout cheve a. One and only color fix. Si w bezwen fè tranzisyon sa, pou sòti de wouj pou vin blond, e si w pa vle itilize bleach, ou kapab itilize teknik sa. E ou ka toujou ajoute si ke li pa sifi ou ajoute fò cheve an li absòbe. Ok, kòm mwen di nou, ou mix, ou melanje 1 an avèk 2 an. Ok. Mix. Make sure melanje yo. Lè ke ou melanje l, men kòman melanj lan vini. Melanje l, byen melanje. Epi, ou aplike l. E nou wè jan cheve a wouj la. Apre 30 ou 45 minit, e nou ka kite l fè plis ke sa, pou kapab make sure pou wouj lan sòti. So nan aplikasyon an, li di w 30 a 60 minit. Etan done ke m pa gen anpil, m pa fè l nan anpil cheve, se jis nan cheve anlè yo m ap fè l. Li ka pran mwen mwens ke 1 èdtan. E si ke an ka ou wè w ta fè 1 èdtan an, ou still wè li poko sòti, ou fè, non, si w fè 30 minit ou still wè li poko sòti, ou ka kite l yon ti jan plis, fè plis tan pou 1 èdtan. Ok. Make sure pou absòbe, ou ka mete yon kantite ke. pou make sure pou li absòbe. Si ke w fè yon premye aplikasyon, ou wè li pa ase, ou just melanje yon lòt aplikasyon ankò. Melanje l. Epi, ou mase l byen mase. M ap eseye pran cheve yo pa dèyè yo tou ki gen wouj yo. Paske lè w fin, si w pa byen melanje l, ou kapab wè lòt cheve wouj ki rete, paske ou vle elimine wouj la. Se sèl fason pou elimine cheve wouj, paske cheve wouj la, koulè wouj la, li difisil pou elimine l, espesyalman si w bezwen vin blonde. Tranzisyon sa de wouj avèk blonde, li pa fasil ditou si se pa Colorfix lan ou aplike. Men si ke ou wouj, ou bezwen pou cheve w vin nwa, nou wè li vrèman fasil. Ou just aplike nwa sou wouj lan. Li vrèman fasil. Men tout lòt koulè ou bezwen ki pa nwa, ou bezwen chanje koulè wouj la de nenpòt lòt koulè, fòk ou fè aplikasyon sa. Kisa m pral fè, wè? Mwen make sure tout pwodui an melanje nan cheve a. Ok. Epi, ou aplike yon cap, yon plastik, yon bonè plastik. W ap kite l fè 30 minit. Mwen menm m ap kite l fè at least 30 minit. E si w gen long cheve, ou ka kite l fè plis ke 30 minit. Ok? Ou ka kite l fè 1 è tan, 60 minit, 1 è tan. Epi, stay tuned pou m kapab moutre nou chanjman. Ok? Mwen fin aplike Color Fix lan, koulè ki pou retire cheve wouj lan, nou te wè an. E kòm mwen te moutre nou oparavan kòman pou fè aplikasyon an. E nou konnen Color Fix lan, li genyen 3 step ladan li. Ok? Li genyen 3 step, se yon ti rapèl m ap fè pou nou. Li gen 3 step, se step 1, se step 2 e se 3. Mwen te moutre nou kòman pou aplike premye a avèk dezyèm nan. Se li menm ke mwen aplike, epi mwen mete yon sachè plastik pou 45 minit ki fè wouj lan sòti kounye an la. Aprè wouj lan te fin sòti, koulè wouj lan e sòti nan tèt mwen, se te koulè natirèl cheve m se nwa. Ok, jan nou wè nwa sa la, se konsa cheve natirèl mwen ye. Lè ke Color Fix lan fin retire wouj lan, lè fin retire wouj lan, li vin ban mwen koulè nwa natirèl, menm lè ke li pa vrèman nwa fonse konsa, men li pa ban mwen koulè blonde lan. Ok, li pa ban mwen ni. Se mwen menm ki aplike, paske mwen pa vle pou mwen, mwen toujou vle pou m gen kite anlè a light, m fè highlight anlè an. Mwen itilize high color sa ki se yon ash blonde. Yon ash blonde se li menm ki ban mwen, n ap jwenn koulè sa e patou n ap jwenn yo. Ok, mwen itilize li, e kòm etan done ke mwen vle pou cheve a toujou genyen yon ti koulè mix melanje avèk mawon, mwen menm mwen fè de konbinezon pa mwen avèk yon koulè ki pa vrèman light. Mwen fè yon low light epi mwen fè yon highlight. Sa nou anba la, se low light lan. Nou wè li yon ti jan plis reddish. Li pa wouj, men li tankou se yon koulè mawon e light brown ki pa anba. Epi sa, koulè sa, se li menm ki ash blonde lan. E li menm ki ban mwen highlight lan anlè la. Wi, se sa, se aplikasyon sa. Si ke nou bezwen retire kèlkelanswa koulè nou genyen nan tèt nou, nou bezwen pou nou fix li, pou nou aranje li, there's only one Color Fix. Color Fix, se li menm ki ap ba nou chanjman ke nou bezwen. Kèlkelanswa koulè ou te, si w te gen yon koulè pèmanan ki te ble, jòn, tout koulè ou itilize koulè Color Fix lan, l ap vin ba ou koulè natirèl ke ou bezwen. E kòm mwen te moutre nou avan, 2 step yo, men kòm mwen di nou se 3. Twazyèm nan, kòman ou aplike li, se lè w fin itilize tou 2 step sa yo, ou fin mete cape lan nan cheve w, nan cheve an, ou kite l rete 40, 30, 45 minit, sa depan longè cheve w oubyen sa depan tip de cheve w. Gen cheve ki pran plis tan. Ok, gen cheve ki pran plis tan pase lòt. E aprè lè ke w fin egzamine ou wè cheve an, koulè a transfòme, ou retire cape lan, ou byen rense cheve an avèk dlo tyèd. Aprè lè w fin byen rense l, ou itilize shampoo. Ok, shampoo, ou byen mase e lave kràn tèt lan, kòm mwen te di nou sa nan yon videyo m te fè deja, al tcheke videyo a, m te esplike nou kòman pou nou lave cheve nou. Cheve jwe yon wòl, shampoo jwe yon wòl enpòtan nan lave cheve. Se lè w fin lave cheve a byen lave, epi ou rense l byen rense, ou aplike nimewo 3 a, ki se yon processing lotion. Li fèt tankou se yon dlo li ye. Ok? Ou pran li, ou mete li nan cheve a, nan tout pati ke ou te gentan fin mete cape lan ladan pou koulè a fiks lan, pou chanje koulè an, epi ou mete li ladan li, ou kite li pou 5 minit. Ou kite l nan cheve an. Aprè 5 minit, ou rense cheve w byen rense, ou seche l, epi ou style li, ou mete nenpòt pwodui ou konn abitye mete nan cheve w. Se sa, se sa, se sa, se sa. Kounya la, cheve an, li poko gen curl, li poko gen pwodui ki pou fè yo curly. E nan next video, m ape vini avèk yon pwodui pou nou, kòman pou nou fè wash and go, e moun cheve natirèl yo. E rete branche, envite yon zanmi pou like channel lan, e subscribe, n ap toujou jwenn tout pwodui ke mwen sèvi, tout fason ke mwen fè cheve mwen, m ap vin pataje l ansanm avèk nou. Kòmante, ban mwen ti thumbs up, ti thumbs up yo, pa neglije ban mwen yo. Epi, jan w wè m di nou an la guys, se nou pou ede m pou mwen kapab kontinye vini avèk nouvote pou nou sou chanèl la. Men fòk nou moutre m ke nou renmen m. Mwen menm mwen renmen nou, fòk nou ban m lanmou an an retou, ok? Ban m lanmou an an retou. Se tou, non pa m se Sophie Love, mwen se yon estetisyèn e m ap toujou vini pou m ba nou bèl ti bon ti teknik mwen yo avèk bon konsèy tou, paske paj lan se pou sa l la, li la pou mwen enstwi, pou mwen fè de videyo enstriktif. So, se sa guys, pa bliye, stay tuned pou yon lòt videyo, like epi subscribe. Bye, non pa m se Sophie Love.